Salut tout moun! Jodi a mwen vin pataje 2 gwo kòd sekrè ansanm avèk nou ki vrèman enteresan zanmi m. Premye kòd sekrè m pral pataje ansanm avèk nou an, nèt telefòn ou an vrèman lan zanmi m, li vrèman baw pwoblèm, ou menm konn ap gade videyo sou YouTube oubyen sou Facebook, ou wè lap kanpe bout pa bout, sa vle di nèt ou a lan. Ebyen jodi a la menm pa rapò a 2 kòd sa, ou pral fè nèt telefòn ou an vin pi pwisan, pwoblèm sa ap tou rezoud zanmi m. Dezyèm kòd sekrè m pral pataje ansanm avèk nou an, si telefòn nou an te konn fè 2 jou ak chaj, m garanti nou la pral vin fè 3 jou ak chaj. Se vrèman enteresan zanmi m. Se pou sa m ap mande w si w potko abòne, tou fè sa la kounya la menm zanmi m. Premye kòd sekrè a, n ap prale kote nou konn fè apèl la. Lè n rive la, n ap konpoze kòd sa. Lè n fin konpoze kòd la, n ap fè dyèz epi l ap twouve nou sou yon paj. Ok zanmi m. Lè n rive la, n ap klike men nou la pou nou update nèt telefòn nan. Ok. Lè l fin update, n ap klike men nou la nan refresh wifi version. N ap klike men nou la, n ap wè telefòn nan ap tou redemare zanmi m. Mwen menm sa k fè m pa redemare telefòn mwen an paske mwen te fè, mwen te redemare telefòn mwen an deja. Men ou menm klike men w la epi telefòn ou an ap vin redemare, l ap fèmen, l ap reouvè ankò epi sa w tande a tout bagay ap mache nòmal. Waw, se vrèman enteresan zanmi m. Kisa w ap tann ki fè w poko abòne toujou zanmi m? Abòne, peze ti klòch notifikasyon an, bay yon like epi kite yon kòmantè pou nou. Dezyèm kòd sekrè m pral pataje ansanm avèk nou an zanmi m. N ap bezwen ale kote nou konn fè apèl la ankò. Epi n ap konpoze kòd sa. Lè nou fin konpoze kòd la, n ap fè dyèz, l ap twouve nou sou yon paj. Ok zanmi m. La, tout sekrè a ye zanmi m. La dezyèm kòd sekrè sa, si telefòn nou an te konn fè 2 jou ak chaj, l ap pral fè 3 jou zanmi m. Si m manti, n a demanti m nan espas kòmantè la. Se vrèman enteresan zanmi m. N ap klike men nou la, epi telefòn nou an ap tou redemare. Men note byen zanmi m, lè telefòn ou an fin redemare, w ap wè menm si li te full chaj, l ap tou dichaj. Sa vle di li p ap gen chaj ankò. Se ou menm k ap pral rechaje l, epi lè sa w pral wè kote k pral gen koze zanmi m. Si telefòn ou an te konn fè 2 jou ak chaj, mwen di w sa deja, l ap vin fè 3 jou. Se vrèman enteresan zanmi m. W ap klike men w la, epi w ap wè l ap tou redemare. Mwen menm sa k fè m pa redemare telefòn mwen an, e paske mwen menm mwen te fè l deja, mwen pa bezwen redemare l paske telefòn nan li menm li t ap tou fèmen epi tou mwen t ap tou pèdi tout chaj ki sou telefòn nan. Pa neglije fè sa, pa di ou enterese avèk chaj ki sou telefòn nan, ou pa vle pèdi chaj ki sou telefòn nan, fè sa zanmi m. Mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, n ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m pou pa bliye. Gen anpil lòt bèl videyo k ap vini ki ap vrèman enteresan zanmi m. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize. Said I'm never lacking, always pistol packing with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait.